Enfimyè, pèsonèl anbilans, eksetera. Se pou, s on sòt de salopèt, se pou sa m rele l konbinezon, s on sòt de salopèt ke moun nan mete pou l kapab pwoteje tèt li lè l ale sou yon malad ki genyen kowonaviris. Donk jodi an, nou resevwa 75 500 salopèt sa yo ke nou rele ekipman de pwoteksyon endividyèl. Answit, nou resevwa 25 000 surblouses. Se petèt ke nou konn wè yo sou moun, genyen ki ble, genyen ki jòn, gen de moun ki mete yo, sa depann de ki nivo ke w pral nan kontak avèk moun ki gen kowonaviris lan. Enben jodi an, nou resevwa 25 000 surblouses. Nou resevwa tou 500 kabann ankò. Nou te resevwa jedi dènye 500 kabann, jodi a nou resevwa 500 kabann e nou resevwa 150 000 mask N95 ki ap akonpanye salopèt lan, paske N95 lan s on. Nou vin akeyi dezyèm vòl lan ki pote materyèl Dezyèm vòl lan ki pote materyèl ankò. Li pote Men sa dezyèm vòl sa a pote. 500 Li pote 75 500 konbinezon pou pèsonèl medikal, pèsonèl enfimyè, pèsonèl anbilans, eksetera. Se pou, s on sòt de salopèt ke moun nan mete pou l kapab pwoteje tèt li lè l ale sou yon malad pou l kapab pwoteje tèt li lè l ale sou yon malad ki genyen kowonaviris. Donk jodi a, nou resevwa 75 500 salopèt sa yo ke nou rele ekipman de pwoteksyon endividyèl. Answit, nou resevwa 25 000 surblouses. Genyen ki ble, genyen ki jòn, gen de moun ki mete yo, sa depann de ki nivo ke w pral nan kontak gen de moun ki mete yo, sa depann de ki nivo ke w pral nan kontak avèk moun ki gen kowonaviris lan. Enben, jodi a, nou resevwa 25 000 surblouses, 500 Nou resevwa tou Nou te resevwa jedi dènye 500 kabann, jodi a nou resevwa Nou te resevwa jedi dènye 500 kabann, jodi a nou resevwa 500 kabann e nou resevwa 150 000 mask N95 ki ap akonpanye salopèt lan, paske N95 lan s on mask espesyal ki a l'usage du personnel de santé en général. Donk jodi a nou resevwa, m ap repete l anouvo, 75 500 konbinezon ou salopèt, 25 000 surblouses, 500 li, 150 000 mask N95 ke m repete ki a l'usage exclusif du personnel médical. M ap pwofite raple ke nou pase a 182 ka. 30 avril, nou te genyen 85 ka, e jodi a, nou genyen 182 ka, ki se yon gran ogmantasyon. Nou pa bezwen estatistisyen ni epidemyolojis pou nou konprann ke an mwen de 10 jou, nou genyen yon ogmantasyon de 100 ka, nou pase a 182 ka. M ap raple popilasyon an pou yo kontinye swiv mezi ijyèn ke ministè a bay. Lave men yo tout tan, sa enpòtan. Lave men w tout tan. Evite mete men w nan je w, nan nen w, nan bouch ou. Ret lakay ou si w pa gen ijans. E si w gen ijans, pa bliye sa nou rele distansyasyon sosyal la. Sa vle di rete 3 pa distans a moun ki bò kote w la. E sitou, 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 si n ap soti, mete kach nen nou. Nou konnen apati de jodi a, kach nen, le port du cache-nez est obligatoire. E gouvènman ap fè anpil efò pou li kapab bay tout popilasyon an kach nen. Yo deja distribye, nou deja distribye plis ke 1 500 000 kach nen. M ap mande popilasyon an pou yo itilize l e pou yo itilize l byen. Te fè yon emisyon sur le port du cache-nez. Te fè yon emisyon sur le port du cache-nez. E m panse gen ase enfòmasyon ki soti sou sa. Donk, n ap mande moun ki resevwa kachne yo pou yo mete yo e pou yo mete yo byen. Donk, kontinye silvouplè avèk ogmantasyon ka sa yo. Nou gen anpil ka a transmisyon lokal kounye a. Donk, m ap mande popilasyon an pou l kontinye swiv mezi dijyèn. Minis lan pale nou de kantite ke n resevwa jodi a, men fò n konnen ke se pa tout. Kantite sa yo se sou yon volim ke nou te kòmande, e pandan jou k ap vini yo nou gen rès ke n ap resevwa toujou. Resevwa ekipman se youn, fè l rive jwenn popilasyon an pou n bay sèvis la se yon lòt. Se dè ekipman e dè materyèl ke nou resevwa ki pa pral rete nan yon depo, e ki pral distribye atravè les 10 départements sanitaires du pays pou yo kapab sèvi popilasyon an nan bezwen. Men tout ekipman sa yo, yo pral sèvi pou fè sa n rele priz an chaj enstitisyonèl. Ò, jodi a, selon faz nou rive nan epidemi an, nou gen priz an chaj kominotè ki pou fèt, e se anndan kominote a ki rete pi gwo travay la, travay pou anpeche maladi an pase de yon moun a yon lòt, sa n rele pwopagasyon ou transmisyon kominotè la. E dè mezi tankou mete kach-nen, sa n rele mask la, obligatwa, non sèlman pou ou menm, men pou moun ki bò kote w lan, paske jan yo toujou di l, viris lan pa gen pye, li pa gen zèl. Se pran w al pran l, oubyen se pote yo pote l ba ou. Donk, si w anpeche w pran l, si lòt moun anpeche pote l ba ou, nou kapab genyen viktwa, sètadi fè ke viris lan pa fè twòp dega nan popilasyon. Genyen anpil pawòl k ap fèt sou moun ki ap mouri, pa egzanp. Donk, nou konnen ke nan tout peyi kote maladi an pase, gen yon kantite moun ki mouri. Malerezman, nan peyi pa n, nou ka gen yon tandans wè ke nou gen twòp moun ki mouri pa rapò a kantite moun ke nou genyen ki teste pozitif. Men sa tou li gen yon eksplikasyon. Tout moun ki mouri yo, yo dekouvri ke moun sa yo te gen de lòt maladi anba, e se lè yo pran viris lan sou lòt maladi sa a, sou lòt maladi sa a, ke viris lan li menm, li koze de dega ki pi grav pa moun sa yo. Donk, lontan, o debi maladi a, yo te konn ap di se moun ki granmoun apati d'un sèten laj, men malerezman, avèk levolisyon, yo konstate ke gen de jèn moun e menm de timoun, se sa, ke lè maladi an rive sou yo, li fè de dega tou e ke yo menm yo ka mouri. Donk, yon timoun se yon moun ki merite pwoteksyon. Pwoteksyon non sèlman de fanmi l, pwoteksyon de sosyete. Donk, le pli souvan, timoun yo, se pa yo menm ki al enfekte tèt yo. Donk, se yon granmoun, se yon adilt. Donk, si tout granmoun nou pran responsabilite nou, nou fè sa pou nou fè, donk sa pèmèt ke nou pwoteje timoun, granmoun, tout kalite moun, eksetera. Donk, ankò yon fwa, wòl laprès li trè enpòtan nan ede nou goumen kont stigmatizasyon, paske anpil fwa bagay yo pase mal, se paske moun yo pè, se paske moun yo pa konprann sa k ap pase a. Yon moun ki enfekte, ki pozitif a kowonaviris la, se pa yon moun ki kondane, se pa yon pestifere. Se yon moun ki bezwen asistans tout moun, se yon moun ki bezwen konpasyon, ki bezwen èd tout moun. Olye nou ap kouri dèyè moun yo pou nou dechouke, pou nou, m pa konnen, kraze lè yo konnen yo pozitif, okontrè, pito nou ta ede sistèm nan chèche kontak moun sa yo pou yo teste yo pito. Paske pwoblèm ki genyen lè w jwenn yon moun pozitif, wi, moun sa a li pozitif, men tout moun ki te an kontak avèk moun nan, yo ta kapab retrase yo pou mete yo an karantèn tou pou wè si pa gen nan yo tou k ap vin pozitif. Se sèl fason nou kapab rive sikonskri, antouka limite dega ke maladi an kapab fè, se ale chèche tout moun ki evantyèlman te an kontak avèk yon moun ki pozitif, pou mete yo an karantèn, lè moman an rive ou teste yo, e si yo menm yo pozitif tou, pou mete yo an izòlman. Tout sa se yon travay ki fasil e nou konnen l deja ke sistèm sante an, li gen dè feblès. Li p ap pèmèt ke nou sove tout moun ki rive ladan l avèk maladi an. Men si nou fè travay la nan nivo kominote a, sètadi nou anpeche ke moun yo atrape viris lan, donk n ap anpeche ke moun yo vin malad grav, n ap anpeche ke moun yo rive nan lopital yo, n ap anpeche ke anpil nan moun sa yo mouri. Donk, konkou tout moun li nesesè kounye a la. Anpil moun gade televizyon, anpil moun ale sou rezo sosyo, anpil moun li jounal. Donk, konba n ap mennen an se yon konba nasyonal. Se pa yon konba ministè sante piblik, se pa yon konba gouvènman, se se yon konba peyi. E m ap rete sou fraz sa a, se yon konba peyi. Se tout peyi a ki pou mete fòs li ansanm pou yo goumen kont pwopagasyon kowonaviris la. Laprès an patikilye.